Vajen w ap grate w, l ap boule w, rete nan videyo sa. Pa deplase. Jodi a ou pral konn tout detay ki ka koz sa rive. Gen plizyè koz posib ki ka fè sa rive. Men se yon pwofesyonèl sante ki dwe egzamine moun nan oswa fè tès pou l konnen koz egzat la, paske tretman yo pa menm pou tout koz. Non pa m se Peterson Constant. Jodi a nou pati pou yon lòt videyo ankò. Koz ki konn pi souvan rive ki konn fè vajen ap grate w oubyen boule w, premyeman se enfeksyon ledven oubyen n ka di chanpinyon. Sa konn rive lè gen twòp ledven ki grandi nan vajen an. Li ka bay gwo demanjezon tankou boule, woujè, enflamasyon e pafwa yon ekoulman blan epè ki sanble ak yon lèt kaye. Antibyotik, gwosès, dyabèt ki pa byen kontwole, oswa pwodui ki irite zòn nan ka ogmante risk la. Dezyèmman, gen dereglaj bakteri nan vajen an. Vajen an gen bon bakteri ki ede pwoteje l. Lè balans sa chanje, moun nan ka gen ekoulman ki pi likid, pafwa gri oswa blan, ak yon move sant ki ka pi fò aprè relasyon seksyèl. Gen kèk moun ki konn gen ti boule oswa iritasyon, men sentòm yo pa menm pou tout moun. Twazyèmman, gen iritasyon oswa alèji, tankou savon ki gen pafen, jèl pou lave anndan vajen an, pwodui pou santi bon, detèjan rad, prezèvatif an latèks, oswa librifyan kapab irite po sansib ki bò vajen an. Rad ki twò sere, souvètman mouye, ak swe kapab fè demanjezon an vin pi mal. Katriyèmman, gen enfeksyon irin, sa vle di enfeksyon nan pipi. Pafwa, se pa vajen an menm ki enfekte, se kanal pipi a oswa blad pipi a. Siy yo ka gen ladan brile lè w fin pipi, anvi pipi souvan, doulè anba vant, oswa pipi ki gen move sant. Li enpòtan pou yon klinik teste pipi an pou ka chwazi bon tretman. Senkyèmman, se enfeksyon moun ka pran nan relasyon seksyèl, tankou klamiya, gonore, trikomonas, èpès, ak lòt enfeksyon seksyèl ki ka bay brile, demanjezon, ekoulman ki chanje, doulè pandan relasyon seksyèl oswa lè w ap pipi. Men sa ki pi etranj lan, dèfwa gen kèk moun ki pa gen okenn siy ditou ditou. Gonore kapab lakoz ekoulman jòn oswa blan, brile lè w fin pipi, doulè anba vant, senyen ki pa nòmal, oswa lafyèv, men si li pa trete, li ka mennen nan konplikasyon grav. Sizyèmman, nou gen chanjman òmòn oswa pwoblèm po. Sa vle di lè yon fanm ap pwoche menopoz, sa vle di li prè menopoz li, lè l ap bay tete oswa lè estwojèn li bese, vajen an ka vin sèk epi brile. N ap pale de sansasyon brile. Genyen tou kèk maladi po tankou egzema oswa lòt iritasyon ki ka touche pati deyò vajen an. Avantou, men tout sa w pa dwe fè. Pa mete sitwon, vinèg, bikabonat, dantifris, piman, alkòl, fèy bouyi oswa lòt remèd anndan vajen an. Bagay sa yo kapab boule po a, deregle bon bakteri yo, epi agrave enfeksyon an. Pa sèvi ak antibyotik oswa krèm si w pa konn koz la. Antibyotik kapab trete enfeksyon ledven an, epi yon move medikaman ka kache sentòm yo oswa fè tretman an pran plis tan. Pa fè douch vajinal, sa vle di pa lave anndan vajen an. Vajen an netwaye tèt li, kidonk lave anndan li ka detwi balans natirèl li. Kounye a, men sa w ka fè touswit. Lave sèlman pati deyò a dousman a dlo tyèd. Si sa nesesè, sèvi avèk yon savon dous san pafen. Mete souvètman koton ki pa sere, epi chanje rad mouye oswa rad ki plen swe rapid. Evite tout pwodui ki gen sant oswa pafen sou zòn jenital la. Pa grate menm si sa difisil, paske grate ka blese po a, irite po a epi ogmante enfeksyon an. Si w gen dout sou enfeksyon seksyèl, sispann tout relasyon seksyèl jiskaske yon pwofesyonèl evalye sitiyasyon an. Epi prezèvatif ede diminye risk pou anpil enfeksyon seksyèl. Si yo jwenn yon enfeksyon seksyèl, patnè a ka bezwen tès ak tretman tou pou evite pase enfeksyon an an retou ba yon lòt moun. Kounye a, si w wè siy sa yo ke m pral site la a, pa gen pèdi tan, ou sipoze wè yon doktè rapid. Si w gen lafyèv, frison, vomisman, oswa w santi kò w pa bon ditou, ou malad anpil, gwo doulè nan basen, anba vant oswa nan do, tankou boul, maleng, anpoul, oswa zòn ki anfle nan pati jenital la, ekoulman jòn, vèt, san, oswa ki gen move sant, senyen ki pa règ nòmal oswa aprè relasyon, si w ansent oswa w sispèk ou ansent, brile lè w ap pipi ki grav, san nan pipi oswa w pa ka pipi, sentom ki pa amelyore pandan plizyè jou, ki repete souvan, oswa ki kòmanse aprè yon nouvo patnè seksyèl. Si w wè tout bagay sa yo, pa pèdi tan, ale rapid, ale wè doktè. Grate ak boule nan vajen se pa yon bagay pou moun wont pale de li. Se yon pwoblèm sante ki merite swen. Pi bon fason pou jwenn soulajman se chèche bon dyagnostik, paske se koz la ki pral di ki tretman ou dwe itilize. Yon doktè, Enfimyè oswa yon klinik sante seksyèl ka fè egzamen ak tès pou wè si se ledven, enfeksyon pipi, bakteri oswa yon enfeksyon seksyèl. Sonje, pa fè otomedikaman, pa mete pwodui anndan vajen w. Epi chache swen rapid si gen gwo doulè, lafyèv, senyen, maleng, oswa si w ansent, elatriye. Sonje byen videyo sa fèt pou edikasyon sèlman. Li pa ranplase konsiltasyon yon doktè. Si w gen youn nan sentom ke m sot site yo, jwenn ak yon pwofesyonèl sante. Si w pa jwenn videyo m yo ankò, se paske w pa pataje, ou pa kòmante, ou pa like. Fè sa kounye a pou w ka jwenn lòt videyo m yo. Babay.